Mache. Mwen frape cheri nan pye wi. Mache. Sa cheri, men ti wap tiyem cheri. Se pa fason konsa la, hein. Pase m konsa. Oh. Men pòt la poko menm ouvè menm non cheri. Ki pòt poko? Konbyen moun ki rete la? An nou soti nan lari fò pòt la ouvè? Gen moun ki rete la? Mèsi. Antre! Sa w gen la menm cheri? Sa w gen la? Se tout bagay sa hein? Mwen pale avè w kounya. Vini. Ou fè mwa deyò gade bèl teni sou bèl rad. Mwen m de bèl m te gen m vann li m ba timoun yo manje. Mwen pale avè w kounya li ka Liliana? Cheri m pa gen valiz rad mwen kay Liliana, pa vre bebe? Kibò kibò valiz rad yo ye? Cheri banm di w yon bagay. Lè w mete m deyò a cheri, nan lari m t ap dòmi wi. Ala ou te, m pral chanje m nan ba bebe lòt rad ou pa gen valiz la kote l ye? Cheri m, m pa gen valiz mwen kay Liliana. Kibò valiz rad la ye? Ou pa tande? Se kay yon zanmi m mete m mete valiz rad la wi. Yon zanmi w ye? Ou pa tande. De chwa. Ou vle pran timoun ou pa vle pran yo. M ap kite la ba w, m ap kite la ba w timoun nan pou pran yo. Pou met avè yo la. Cheri banm di w. M pa ka pran timoun pou m al okipe. Dayè se ou menm ki fi. Yon moun k ap okipe Liliana e timoun yo. Kiyès ki papa yo? Cheri banm di w bagay. Kòm ou menm ou s on fi, ou pa vle kite m pale w de kesyon Ayiti. Si ou pa banm timoun yo, se Ayiti map voye yo wi. Ayiti? Pa pale de kaka Ayiti. Kot valiz rad la m mande w, rad ou kote yo? Cheri. Ah ou achte tenis, ou achte pantalon byen bèl epi timoun ap pase mizè ka sèm nan, yap pase grangou. Kot valiz rad la ye ou pa kanpe al mete lòt rad pou al chache valiz rad la kote ou mete l la. Apa di ou vagabon te ye. Cheri ou pa kap dim vagabon cheri paske se ou ki te metem deyò poutèt ou wèm ale de fi a nan lari ou pa menm tann mwen pale menm lèm vin mare rad mwen ban mwen. Epi wal plase avèk Liliana. Plase m pa plase a Liliana Liliana non m pa plase avèk Liliana. E foto sa ou te voye ban mwen an. Mwen menm m voye foto ba ou cheri mwen menm. Non non pa ou menm. Cheri non cheri Liliana se lè m al nan lari a se pa de ou lap pale m sèlman non cheri. De mwen. Se de ou menm wi. Ou pral konnen valiz rad la m pral konnen m pa konn ki bò l ye. Valiz rad la li pa kay Liliana. Li pa kay li, e mwen nan mini, mwen nan chèche, mwen pa chèche, mwen pa chèche, mwen pral men kote kote valiz la ye, mwen chèche. Ti bò valiz rad la ye. Oh mesye gadon mirak ah mesye m chita la map pran tèt Sofia epi kou Liana te aji t vre la mesye mesye fò pa fè moun konfyans non humm antoulèka si se pa mwen ki te kenbe Sofia mesye Sofia tap pikel frèt. Sa vre m konnen. Sofia tap pike manzè. Men antoulèka, se konnen Juliana pa konnen sak gen nan bagay sa yo. Billy pran fim pou fi kaka. Map rele Billy m pa ka jwenn li. Banm bal lot kamarad ankò m wè. Telefòn nan sonnen, li gen apara. Dat m bay Billy bay zam sa yo. Sa wap pale, kot valiz la ye? Kot valiz la ye, pa tande? Kot valiz la ye, pa tande? Cheri, banm ti tann non bebe, se pou map fè ti bagay la. Ou banm di se ka yon zanmi m mete yo. Ou pa tande? Ou pa mennen al chache? Anben ok, pa gen pwoblèm, map mennen al chache. Mwen mete la ti moman mwen mete pou bon la pa bon. Sa yo. Sa bon kèt mesye. Konn son fenomèn li ye wi. Woww. Fenomèn mwen ou pral konnen. Ou pral konnen kounya. Men cheri pa bliye mizè m pase avè w. Ou te Ayiti ou tap mal pase cheri e mwen te voye dèyè w isi wap maltrete m konsa jodi a. Ou mete m deyò kap dòmi. A pase pran ou pase men wap fè bouzen nan lari a. Ou pral konnen. Cheri ou mete m deyò pou map dòmi ou fè map dòmi anba pon. Wap gen kak Map pran imilyasyon. Wap pike ni moun ni Liliana. Paske mwen ka boure mouda Liliana nan bagay sa wi mesye. Paske m konnen fanm ayisyèn ou wè la a, se pa bèt pou fè konfyans ditou ditou ditou. Si m wè Juliana ka fè bagay sa, epi kounya Sofia pap fè m konfyans ankò non. Pou li, li gen dwa panse m te konnen moun yo ansanm, e kabre m t ap kabre l podyab. Tèt chaje. Alo. Alo. Sa k gen la cheri? Sa k gen la menm? Ou anfòm? Mwen m pa tande w, m rele w m ap telefòn nan bay de son ou pa pran, sa k gen menm? Yon bagay ou te bezwen? A m gen pwoblèm la wi menn. Pitit mwen malad la menn, m bezwen 12 mil pèso nan men w la baz. 12 mil pèso? Ah bon pap gen pwoblèm non, m pap ka ba w tout 12 mil pèso a non, m ap fè w jwenn 10 mil. Enben ok chouchou, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou menm kote nou konn abitye pale a. Dakò? Pa gen pwoblèm non, enben ok, m ap vin kote w kounya baz. Mèsi baz. Ok chouchou, m ap tann ou. Adje! Manzè konnen l pa konnen non. Se malè. Mwen m bezwen fè w jwenn. Dat m bay zam nan, men zam nan m ap fè zile, fò m al kidnape. M pa ka pa fè kidnapin mwen. Ban m sere bil ankò. Pa nan kaka bil non, se tèt li bezwen kraze m ap kraze tèt li. Se tèt li bezwen kraze m ap kraze tèt li, m bay zam nan deja. Gen la menm. Sa gen chouchou, kòman ou ye la? Pase m la baz. Poze. Poze wi, m pa Kòman ou vin la menm monchè akolad ou pa ban mwen an? Ah ou toujou ap kriye pou akolad menm. E nan lari ou ye monchè. Non men ou konnen, sa vle di lanmou an li menm li fèt tout kote, petèt si w toujou bezwen nan men m, mwen menm tou fò m ka jwenn sèvis ou. Ah cheri, m pa renmen jan w ap pale a, kòman m bezwen nan men w? Se pa mari m, se pa mennaj mwen ye baz. Non men ou konnen, m pap gen pwoblèm non. Ki pwoblèm ou gen la menm? Tout tan ou bezwen kòb ou menm. Ah ou konnen m gon pwoblèm la, m bezwen 12 mil pèso, e sak fè m tcheke w baz. Bon chouchou, m pap ka fè w jwenn 12 mil pèso a non. M kapab fè w jwenn 10 mil, ou konprann? Pa gen pwoblèm non. Mèsi bebe. Sak gen menm, kòman nap jere sa la menm? Nap antre nan yon ti otèl la pou nal pale? Li gen telefòn ya pa ga, m pa ka jwenn li. Fò m konn sa k genyen. Fò Billy di m sa l fè avè zam yo. M pa ka pa jwenn zam nan. Nan jou sa la, fò m al fè, fò m al fè zil la. Fò m al kidnape, m pa ka pa jwenn li. Jodi a menm cheri pou n al nan otèl la menm. Ah cheri ou konnen ay fòk ou jere ou konnen mwen m toujou sou sa pou ou depi m wè w m sou sa mwen menm. Ah cheri m gon kot n al la menm apre nou gen pou n al nan otèl la yon lòt jou menm. Ah chouchou ou toujou gon pwoblèm ou menm se pwoblèm sa m Ah cheri si m gon vant fè mal èske m gen dwa pou m al kouche sa e pa yon kòb ou ban mwen la menm. Jan m ap pare pou ou la menm. Ah cheri. Ou pa ka fè l konsa chouchou. E pa yon kòb ou ban mwen la sa son lavi ou met nan men m la. Billy m pa konprann. Dat m ba w la zam bay mesye m pa ka jwenn zam nan menm. Ah cheri son kòb ou banm la menm. Ou pa sansib pou mwen gad on vant fè mal m gen la menm. Non chouchou se pa konnen m annik ba w kòb la pou vant fè mal la bon ou toujou gon pwoblèm ou menm. Depi talè a m te gen vant fè mal la menm. Oh ah monchè menm ou banm ti monnen sa menm. Wap pase m nan betiz pou ti monnen sa. Kot monnen ou banm la menm? Pou ou l son ti monnen chouchou men ou pa konn kredi nèg ap redi pou w fè kòb la. Ou pa konnen son gran dilè m ye? Pou ti monnen sa wap pale, wap pale shit. Ah chouchou m panse w te ka banm sèvis jodi a jan wap pare pou w la menm. M ale cheri. Ah ok pa gen pwoblèm. M pa nan kaka avè w non monchè. M pa nan tenten avè w non mwen, dat m pou bay zam nan m te konn zam sa lontan sa. Li fòm fè di mwen fòm kidnape. Non m poko konprann ou menm. M pa konprann ou menm, mete w sou mwen, mete w sou mwen. Non, ou konnen m ka fann tèt ou wi. Ou konnen mwen m pa jwe mwen a bagay sa yo, m pa jwe, m ka fann tèt ou. Non, m pa nan bagay konsa ansanm avè w non, wi m ap tann la. Di m kilè, di m kilè w ap mache sou mwen apa, di m kilè w ap mache sou mwen, m bezwen w. Di zam nan men, pran zam nan men. Non, m pa nan tèt ansanm avè w non. Pran mwen monchè, pran mwen mache byen ansanm avè m, m pa fann tèt ou. Non cheri m di w m pa nan kaka menn. Fò w di m kilè m ap jwenn ou. Si w pa vin di m pral dèyè w lakay ou. Mawozo sa yo menm yo ki nou pran pòz yo. 12 mil pèso m mande misye l ap pran pòz yon gran dilè kon tankou m menm. Misye genlè panse l ka jwe moun. Mawozo. Shit, sa manzè fè m la? Manzè toujou fou menn, ou konprann? Depi l bezwen yon bagay, li rele m, ou konprann? Depi m fin ba l sèvis sa, li pa bezwen m ankò menn. Shit, fò m kontwole fanm sa menn. Monchè! Men m prèske rive, cheri, sa k ap pase w la menm? Anlè rad nwa yo. Ebyen cheri, fon ti tann non baby. Fèmen pòt la non. Onè, se Jid wi. Bonswa, fè kòm di bonswa. Kòm di bonswa. Mennen ki Jid w ap mennen? Odasyez, pran valiz la ba ban mwen. Li pa gen rad li la non, Sofia. Li pa gen rad li la, kote rad la yo ye? M pa konnen. E ou menm ou pa gen rad la? W ap pase men kisa? Si w pa gen rad la, rad la yo pa la? M te di w sa deja cheri, m te di w kay Liliana rad yo, m te di w sa deja. Ou te gen rad la, Jid? Wi, m kite valiz la anndan. Ebyen tann m al chache rad. Odasyez, ou pa gen rad la? E ay pou w valiz la sou mwen? Kay m ap pike w pou mwen? Non cheri. Kòman non cheri? Lè m ap pike w. Non cheri non. Cheri non. Cheri non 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 cheri. Cheri non. Liliana, Liliana kite sa, kite sa Liliana. Liliana non non. Liliana non non. Liliana non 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 non. Kòman fè non? Non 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 non. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Kenbe la, non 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 non. Liliana non non. Si w pa vin ba lakay ou men konnen m ap fann tèt ou. M pa nan pale anpil ansanm avè w. Vini pran m figi figi kaka. Dat m bay bidon zam. Yo ba nèg yo isi menm mwen m konn avè zam yo. Non, demen se m ba li m pral fann tèt ou. Non! Liliana antre, antre Liliana, Liliana antre. Antre. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Cheri bay vag, ban m kouto a, ban m kouto a. Ban m kouto a. Sa k pase w la menm cheri? M pa yon pou w non. Oh! Pran valiz sa w ale. Sa w gen la menm? Pran valiz sa w ale. Sa k ap pase w la? Pran valiz sa w ale m di w. Ou pa tande? Ah cheri. Pran valiz sa w ale. Cheri. Bon, ok, ou vin pran valiz sa menm avè m, vrèman m dakò pran valiz sa. Ranmase l ann ale. Men poukisa kou w nan kou men sa pou ale kouto pral pike fi a? Non, pa ranmase valiz sa pou n ale. Non, m vrèman, m vrèman sezi. Pran l ann ale. Non cheri, non, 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 m pa pral manyen anyen la. Ou pa pral manyen anyen? Ann ale cheri, ann ale, ann ale. E valiz la ranmase. Ann ale, bon, ann ale, ann ale. Ranmase valiz la ann ale. Ann ale, ann ale. Ou prè pou m ale? Liliana, w ap vin avè m. Ann ale. Sonje m te di w e fanm Latibonit m ye, w ap vin ak ti kouto la menm. Sonje m te di w e fanm Latibonit m ye. Sa byen, e moun nan pawòl m ye, sa byen. Ok, ok, mwen se fanm Latibonit mwen ye. Sa byen. Ok.